Mwen di bonjou, bonjou chak zanmi telespektatè, chak zanmi entènot. E maten an, se avèk jwa mwen parèt pou m salye nou dan le presye nou Sovè Jezikri. E mwen salye chak frè, chak sè, chak zanmi ki deja abòne avèk chanèl la. Alò, se yon fèm kolaborasyon, fèm solidarite ke w fè avèk nou. Ebyen, kèlkeswa sa Leseyè mete sou kè mwen pou m pataje avèk ou. Alò, maten an, sa fè 2 jou depi ke nou wè m pa parèt sou chanèl la. Alò, ou konnen, moman se toujou konsa, ban m di vi a, toujou gen moman monte desann. E mwen te fè yon ti retrè, e jan ke mwen te pèmèt, mwen te pwomèt ou, m te deja dwe parèt avèk sijè yo deja, men m te pran yon ti, kòman m ta di, yon ti reta, men m kwè apati de semèn sa k ap rantre a, e n ap parèt ansanm avèk sijè yo. Byen ke gen yon moun ki wè chanèl la pa dwe preche levanjil, k ap batay pou l pran chanèl la. E m deklare benediksyon pou moun sa k ap bat pou l pran chanèl sa. Si w ka pran l, ou te mèt pran l, si l bon pou ou, w ap wè li. E se pa kòb m touche mwen menm an swa, plis se envesti m envesti pou ke, ebyen, la bòn nouvèl kapab preche atravè chèn sa. Alò, mes frères et sœurs, mwen kontan maten an pou m salye w e mande kòman nou ye. E tan an vrèman difisil, kote la charité du plus grand nombre se refwadira chaque jour. E nou ka remake jan sistèm nan ye, sitou sur les réseaux sociaux, moun ki frekante sa yo anpil, yo ka remake gon gè nan tan an, gon gè. E m pa konnen èske l ap parèt literal, paske jiska mentnan m wè l envizib, m wè l kache. Paske sa egzakteman dyab ap fè a, moun ki gen zye louvri, homme de Dieu konprann li. Men moun ki chanèl, ki pa, kòman, moun ki pa gen zye louvri, yo p ap konprann sa k ap fèt la. Men san vou kache, dyab ap travay arachpye pou l wè kòman, jan ke l te deja di, la va gen grenn sab, la va gen moun tankou grenn sab bò lanmè. Men kanta pou mwen menm, m p ap fè pati gwoup moun pa Satan yo. E menm si se de twa grenn k ap pou Kris, konnen se pou yo m ap ye. E sa k fè m dakò angaje m mwen menm, se pa angaje m pou m preche, men angajman pa m nan se pou m sove. Èske w la? Menm jan gen anpil pastè, apot, pwofèt, evanjelis, doktè nan tan an, yo plis enterese avèk le ministè. Yo plis sousye yo de legliz, de travay, aktivite ministeryèl, men se pandan kanta pou lavi pa yo, yo neglije sa. Alò, m ta ankouraje nou detounen nou, mesye, paske si w pa sove, ou pa ka sove moun. Byenke otrepar, apot Pòl di se pou nou batay, lè se pou nou trete tèt nou di. Lè nou va fin mennen moun bay Bondye, nou menm pou yo pa voye nou deyò. Alò, m ankouraje w, zanmi m, menm si w wè jan sa ye, konnen se Jezikri k pa lwen pou l retounen, jan w wè pastè yo li devore yonn lòt sou rezo sosyo yo. E jan w wè match la ap jwe la, m ka di w se yon revizyon ke li ye. Se pa menm egzamen an non, se moman revizyon an k ap fèt, paske Kris pral pase legliz la nan egzamen. Kris pral pase tout moun li te di, ki te di, o, m se yon aple de Dye, mwen se yon apot, je suis un apôtre, je suis un pasteur, un prophète, un docteur, je suis une pastoresse quelconque. Ebyen, Kris pral pase egzamen. E, alò, m di w sa, se pa ankò egzamen an, men se revizyon an k ap fèt. Ou konprann, se yon ti sonday k ap fèt, e se yon ti tès k ap fèt, ebyen, pou nou wè kote nou ye. Alò, ou menm ki se yon sòlda k ap batay, pa depoze lèzam. A la manière de 32 000 hommes, Gédéon te genyen, Dye di l desann nan rivyè avè yo paske nèg yo swaf dlo. Ebyen, pou y al bwè dlo, tout nèg ou vè k depoze zam yo atè pou yo bwè dlo, ou te mèt fè yo retounen paske yo p ap ka mennen konba. Tout sa k di tou yo sonje fanmi yo, madanm, pitit yo, ou te mèt di yo retounen paske yo p ap ka mennen konba. Men sa ki va kenbe zam yo nan men, ki pran jenou yo pou yo bwè dlo, ebyen, moun sa yo, ebyen, ou te mèt avanse avè yo. Sepandan, se te 300 grenn sèlman ki te prè pami 32 000 òm. E m ap di w sa, batay dènye tan, se pa anpil moun k ap mennen l, se yon ti ponyen. La se yon ti ponyen, se yon ti gwoup moun, e majorite ti gwoup moun sa yo, yo pa sou moun. Yo poko rekonèt yo prèske. Yo pa gen la, gen de posibilite yo pa genyen, enben, ki pou ta fè yo pèdi la gras de Dye. Gon pakèt nèg wè k pèdi gras de Dye la, k pèdi onksyon de Dye, se rezo sosyo k brè yo. Nan fè echanj pawòl, ou konprann, nan fè rechèch tout jounen, se sa ki devye yo. Men jan m ap di w l avèk tout senserite, de twa grenn moun, ban m di les faibles restes du dernier temps, li pa anpil. Li pa anpil, gon 32 000 k ap batay la, men sepandan s on 300 e k ap rive ganye le combat. Alò m ankouraje w kenbe fèm, ou menm ki dakò kanpe, pou kapab preche la sentete, pratike la sentete, e m ap di w sa avèk tout senserite, men se pou batay, s on konba, paske pou kenbe sentete a nan tan an, fò w krisifye. E kenbe la, pa dekouraje malgre jan w wè sa ye, pa di enben nan ki legliz m prale la, se pou w fikse zye w vè Jezi. Nou konprann, paske se pa lòm w ap swiv, men se Kris w ap swiv, se li k rele w, se li k anjandre w pou w sèvi l e pou w sove. E pa gade sou sa pastè ap fè, pa tande kòmsi gè ap mennen antre yo, men fikse zye w vè Jezikri, rete nan konsekrasyon, kenbe sentete w lè lè a va rive, ebyen pou w pa gen anyen k anpeche w ale avèk Jezikri. Pa bliye grenn bagay m di w ki fò nan tout sa m di w la yo, jan w wè sa ye a la, se pa ankò egzamen an, men se yon revizyon k ap fèt. Se moman egzamen an k pwòch pou Kris al pase legliz la nan egzamen. Pou Kris al pase nou nan, kòman m ta di, nan tès, al teste nou. Pou l wè egzakteman lafwa nou. Men pou l wè èske reyèlman, paske m toujou di yon moun sa, si w pa ka sèvi Bondye nan moman dous sa yo la, nan moman w ka manje, w ka bwè, sa yo la, m pa bezwen di w si se nan moman k ap vini yo. E se ke tout sa yo, se son dè prèv. Ebyen pou wè, èske si legliz la, yon lè yo ta pase lòd pou legliz la pa, pòt lokal pa ta ouvri, ou menm kisa w ap fè? Kòm anpil nan nou se lidè n al swiv, se moun n al swiv, men elas pou nou paske gon lè k ap rive, nou p ap jwenn moun pou nou swiv, si se pa ta ajan dyab yo, n ap jwenn, epi legliz katolik, legliz pwotestan k pa t sou Bondye, k pral dakò ini, nan sa yo rele, kòman yo rele sa, ki pral ini nan inite k pral fèt la, nan ekimenik. Alò, m ankouraje w plase tèt ou byen sou zepòl ou, pou pa regrèt zanmi m. Ke Bondye beni w, ke l fè w pase yon bòn fèt, yon bòn fen mwa, e yon bòn fen dane. Le Seyè beni w, li kenbe w davantaj, ke l ede w, ke l ede w avanse vè la glwa plis chak jou. Que Dieu vous bénisse.